An anglè, kòman ou ka di 3 bèl mo sa yo? Sa yo se pati ki nan kò w ou sipoze konnen yo an anglè. Si w rive devan yon ameriken oubyen nan lopital, ou ta renmen di vant mwen ap fè mal oubyen kou m ap fè mal, fò w kapab di sa an anglè guys. Gade video a jiska lafen, abòne a paj la epi pataje l ak zanmi w ou konnen k ap aprann pale anglè guys. Ou pral tande vwa ameriken yo toutalè k pral montre w kòman w ka di 3 mo sa yo. Let's go! Pou di vant an anglè w ap di. Stomach. Stomach. Si m ta vle di an anglè mwen gen vant fè mal, m ap di. I have a stomachache. I have a stomachache. San pèdi tan, ann gade kòman yo di kou an anglè. Pou di kou an anglè w ap di. Neck. Neck. Vwala! Kounye a, ann al gade kòman w kapab di sousi an anglè guys. Abòne a paj la, like videyo a. Pou di sousi an anglè w ap di. Eyebrow. Eyebrow. Dènye vokabilè a se zye. Kòman w ka di zye an anglè? Mete l nan kòmantè a.